Move nouvèl pou pèp ayisyen k ap viv Sendomeng. Polis toujou ap kontinye ranmase ayisyen ki pa gen papye nan lari. Mezanmi fè anpil atansyon, anpil pridan lè nou pral rive sou yon polis oubyen sou yon bakòp polis. Si nou lwen pa pote tèt nou ba yo. Si nou pre yo tou, fè kòmsi nou gen papye, mache byen deside, pa fè kè nou kase. Malgre prezidan an pa mete pou polis ranmase ayisyen, gen nan zòn nan kapital la polis pa pran ayisyen. Men gen nan zòn tou ki pa nan kapital la, gen nan zòn ki lwen kapital la tou, polis pran anpil ayisyen. Videyo sa n ap gade a la, se yon videyo ki fenk pase bò lakay mwen. M te ret nan zòn nan, m pa ret nan zòn nan ankò. Polis toujou ap pran ayisyen nan zòn sa. Se sa k fè m toujou di nou, nou menm ki ayisyen, fè anpil pridans. Lè nou wè yon polis, bakòp polis ki lwen, depi nou te lwen l, pa rive sou li. Si nou pre l tou, mache byen deside, epi pa fè kinenpòt bagay pou nou wè machin pou nou prese kouri. Gen de lè genyen ki pa menm sou bò nou. Men genyen tou, depi yo wè nou, y ap kanpe nou. Se sa k fè, si nou kouri, nou pa konn kisa ki nan tèt nèg la, nèg la gen zam nan men l, e nou konnen kijan y ap maltrete Ayisyen, yo touye Ayisyen, pa gen okenn dirijan nou k ap di anyen. Fè anpil atansyon ansanm avèk kouri devan polis kinenpòt jan nan lari Sendomeng, si nou bezwen vi nou. Pataje video sa bay kèlke zanmi w pou nou ka wè kijan ke polis ap kenbe ayisyen ki pa gen papye pou bay imigrasyon Sendomeng. E ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, toujou fè sa. Depi w tonbe sou video sa tou abòne ansanm avèk chanèl la epi sèl fason ou ka ede m agrandi se lè w pataje video a, ou kòmante, ou di sa w panse, ou bay yon like, ou pataje l bay 10 15 zanmi w epi w abòne. M ap toujou pote bon enfòmasyon pou ou, bon nouvèl, paske m se Lesaj Top TV Info. Se sèl la depi w tande yon nouvèl, li gen 100 pou 100.